kòmsi l gen yon lespri. E gen anpil bagay li p ap ekilibre, e sa ka menm voye l nan sant sikatri. M ap pale kesyon seryez la. On fidèl ki pèsevere ka pastè Manès Blanc, l ap fini pa kwè si l pa legliz tout lajounen li pa pral nan syèl. Si s on verite, nenpòt kote li nan mond lan e konsa pou l ye. On fidèl ki pèsevere ka pastè Amel Lafleur, l ap fini pa kwè on moun ki pa tou nan lapriyè, tou nan jèn, tou nan vèy de nwi, tou nan konsekrasyon, moun sa a p ap sèvi Bondye. E sa le pli souvan ces frères et sœurs de ces assemblées là gon ògèy ki travèse yo, si yo gon kouzin yo k mache Watwòk, yo gon frè yo k mache Elim, yo gen manman yo k mache Nazareyen, se kòmsi moun sa yo pa konvèti, yo pa nan levanjil yo menm. Cet orgueil quelque part est naturel, est adamique, est humain, Dye pa dakò l non, men li natirèl, li adamik, li imen, pa rapò a anbyans evanjelik moun nan twouve l la li menm, piske l kwè kote l ye a se sa k levanjil la, bon lè l gade kote w ye a ou menm, ou lè konsa gon jèn, on jèn on vèy de nwi, e se si moun vle w ale etsetera, finalman pou li l kwè w pa nan levanjil. Men èske vrè? Si se vrè, lè fidèl pastè Manès la vwayaje, lè fidèl pastè Armel la vwayaje, si se vrè, kote l rive kanswa peyi li ye a, si l pa ta jwenn yon legliz pou l al legliz maten, midi, swa, lannuit tankou lajounen, fò li menm li ta fè yon legliz pou legliz la konsa. Paske otomatikman li rive Etazini, Kanada, Lafrans. Chili, Brezil, Sendomeng, e ke l pral legliz 2 jou pa mwa, e 2 jou pa mwa se inè. San ba redi wi pou yon kretyen chita anndan yon legliz pandan 2 zè aletranje. Anba anpil redi. Menm lorsqu'il s'agirait d'une église haïtienne. A di se yon pastè ayisyen k ap dirije legliz la, komite a se ayisyen k ladan l, tout fidèl yo se ayisyen, anba redi pou yon legliz ta reyini, il y en a quand même, mais ce sont des exceptions, pou fè 2, 3 zè nan yon kilt. E tankou antèman, maryaj, lè n ap fè yo isi, ou wè nou fè yon jounen ladan yo. Ce que moi je crains dans mon analyse critique, mwen krenn pou nou pa sèvi Bondye konsa an Ayiti paske nou pa gen anyen n ap fè. Mwen krenn pou se pa yon sèvi Bondye paske nou se yon bann epav. Mwen krenn, c'est un homme de consécration k ap pale. C'est un homme de montagne, un homme de jeûne. Avec tout ce que j'ai comme chute, comme défaillance, comme manquement, c'est un homme de consécration. A di pa gen moun ki kwè pase m nan chita nan pye Bondye, nan rete nan pye Bondye, ke moun yo nan ministè de tour devant Dieu. Toute ma vie de jeunesse a été une vie de consécration spirituelle. J'ai des faux pas, certainement pendant mon adulte, mais toute ma jeunesse, de mes 12 ans à mes 35, 36 ans, se nan pye Bondye ase m rete. Cela veut dire m pa gen anyen kont moun ki ret nan pye Bondye. Men, si w di m moun ki pa jan w ye a pa nan levanjil, kounye a m gen yon pwoblèm lè w rive Etazini, lè w ap fè 2 djòb, w al legliz la chak 2 fwa pa mwa, pa gen dimanch w al travay, w al legliz la 2 fwa pa mwa, e lè w rive, yo konn pase predikatè, w pa konn si se li k ap preche, predikatè a fin preche, w pa konn si y ap preche, e li k preche, benediksyon bay ou nan dòmi toujou pou w konn kiyès ki preche legliz la. Ondirè pou ou menm pa gen mesaj pou jou a. Tèlman w fatige. Mentnan, dakò sè Auguste ki di m 2 zè pa plis. Mentnan, mon problème, sè Auguste, avec ces modèles de chrétiens orgueilleux, prétentieux, se lòske kounye a la, nou rive nan peyi etranje, je sais qu'il y a certains Epaphras, oui, il y en a, au nom de Jésus, amen. Je sais qu'il y a certaines Anne, certaines Deborah, certaines Priscille, menm si e dòmi yo pa dòmi, sa yo pa jwenn legliz la, yo pral devan kabann yo, amen. Sa yo pa jwenn legliz la, yo prale nan koridò a, nan twalèt la, anlè do kay la, nan lakou a, y ap desann sou jenou yo, y ap kontinye l pou kont yo, amen. Je sais qu'il y en a, mais ils sont très rares, ke n pa menm bezwen rete sou li. Mentnan, si levanjil la se legliz tout jounen, si se sa k levanjil la, paske moun ki pa legliz tout jounen an Ayiti an, nou di l p ap fè levanjil. Et moi, je connais des hommes de Dieu qui ont fait leur jeunesse en Haïti, des hommes qui étaient mes collaborateurs à Port-au-Prince, à Kafou, ki gen menm konviksyon sa, men ki vwayaje. Jodi a la, pou nèg la ouvè yon bib nan yon jounen, pou l li yon vèsè anba redi. Anba redi. Maintenant, c'est là ma première réponse, une réponse très critique. Je déplore cette façon de comprendre Dieu, je déplore cette manière de comprendre l'évangile. Si pou m fè levanjil, fò m jene chak vandredi, fò m jene chak samdi, fò m fè vèy de nwi sou vèy de nwi, fò m tou nan konsekrasyon, kanswa peyi m rive a e konsa pou l ye. Sinon, s on levanjil epav. E tankou dèfwa je constate, et là, je dois être solidaire avec l'Éternel des armées, comme la sœur Judith Bernard est solidaire à cette émission. Merci Judith, sœur Judith. M ap swiv de jèn nan 12, 14, 16, 18 an yo ki fou pou Bondye anndan legliz. Et le plus souvent, le peu de respiration spirituelle, le peu de souffle de vie, le peu d'oxygène spirituel ki anndan asanble yo, ce sont ces jeunes. Mwen konn kisa m deplore? Se yon jenn gason ke Dye ap itilize, men tout moun wè Dye ap itilize l, ki se sèvo legliz la sur le plan de l'enseignement biblique, probablement appelé au ministère de l'enseignement, peut-être appelé au ministère de docteur. Se yon jèn fi depi l pran mikwo a moun beni, sètènman ki gen don de pwofesi, oubyen l pwofetès. Se des ouvriers, des outils, des instruments divins ke Dye ap itilize anndan legliz la, depi yo fin desann bakaloreya. Yo pa bezwen vwayaje, sèvitè. Depi yo fin desann bakaloreya, c'est automatique. C'est ce que moi je déplore. Bon, ki moun ki kwè nan konesans pase m? Ki moun k ap batay anndan legliz pou jèn, pou timoun, pou granmoun, menm moun ki pa konn li an gen konesans? Moi même, j'ai consacré toute ma vie dans les sections communales, dans les provinces, ap mache fè fòmasyon gratis pou des églises, des écoles, nan sousi pou bay konesans. Tout vi m s on ansèyman. Mwen kwè nan konesans. E m kwè nan tout kalite konesans. Se pa yon aza gen de pwogram entelektyèl k ap fèt, gen de pwogram edikatif k ap fèt, y ap chèche yon pastè, se pastè Chadrack Louis yo chwazi. Ki pou vin pale ladan yo. Il y a d'autres qui peuvent aussi s'exprimer. Il y a d'autres qui s'intéressent aussi comme moi à l'éducation. Men omwen, s on sètèn rekonesans ke m enterese a edikasyon. M batay, m bay depatman yon inivèsite. M batay, m ofri depatman Latibonit meyè bibliyotèk inivèsè tout moun, inivèsitè tout moun di ki genyen pou peyi Dayiti. Se paske m kwè nan konesans. Poko janm gon moun ki rele m m al fon fòmasyon, m al fon seminè, m al fon konferans, kanswa kote l ye a, pou m di w pou m ale fò m gon gode dlo. A poko janm rive m de 12 an m a 44 an m. 44 an m gen ou kwè men 44 an. Fò m reflechi sou lay mwen. M nan pwoblèm. 44 an m. Donk pandan 32 zan m ap batay pou Bib triyonfe anndan legliz, pou edikasyon, konesans triyonfe nan sosyete a, nan peyi m, m poko janm machande savwa m. Menm a l'université quand on m'appelle pour enseigner, pour des conférences, pour des cours, m pa janm negosye e konesans mwen. Paske dabò je reconnais que c'est un don de Dieu, c'est une grâce de Dieu, c'est une faveur de Dieu, mwen mete libreman, gratisteman m ta di, au service de tout le monde. Pour dire quoi? Pour dire que mwen kwè nan konesans. Mwen kwè nan moun fòme. Men atansyon. Atansyon. Mentnan, si o nivo de nos églises, jenn gason Bondye ap itilize a, jenn fi Bondye ap itilize a, depi li rive nan reto filo fò l al nan inivèsite, ou kòmanse wè l legliz la jou dimanch sèlman. Gon kote ou rive ou pa wè l nan apremidi, se nan maten sèlman. Gon kote se 2 fwa pa mwa ou wè l. Bon, lè l fin etidye kounye a la, elle est devenue une cadre, cette jeune fille, il est devenu un cadre. Il y a aucun mal non, men pa tout moun Dye rele ki pou al enjenyè, avoka, agwonòm mezanmi. Enben legliz la tounen yon lòbèy li menm. Où sont les intercesseurs? Où sont les ministres consacrés, écoutez, dans l'apostolat, dans le prophétorat, dans le doctorat, le pastorat? Bib mwen an klè sou sa, le ministère de l'évangélisation aussi, et le grand docteur C. Scofield, très respecté à l'échelle mondiale, li di sa klèman, li di moun Efezyen 4 yo, on moun Dye rele kòm pwofetès. On jèn fi depi l ap dirije sèvis moun ap beni. On jèn fi depi li kenbe mikwo moun ap beni, l ap entwodui on priyè moun ap beni, l ap rale on grenn vèsè on egzòtasyon moun ap beni. C'est une jeune fille appelée au ministère de la prophétie. À 95 pour cent, elle est prophétesse. Mais à travers la Bible, nous constatons ce qu'est la vie d'une prophétesse. Ce qu'est l'existence d'une prophétesse. On pwofetès, non sèlman Efezyen 4 la, tout moun Dye rele yo konsakre a plen tan, men pwofèt la se yon lòt bagay li menm. Paske mwen nan a plen tan pa m nan kòm doktè, sa gen dwa rive gon fòmasyon, gon seminè m al swiv. Kòm doktè, m ka rive yon kote m ka di bon, pa rapò o fenomèn de la LGBTisation de la société, le phénomène du mariage pour tous, bon, te m al swiv yon kou de sexologie la, nan syans imèn nan, yon fason pou m metrize kesyon an davantaj. Il y a aucun problème. Mais le prophète, lui, il est condamné à rester, à demeurer dans la consécration au pied de Dieu, wi. Bon, ekoute, jodi a la, Kòman pou m dakò, pou m aksepte, depi se jenn gason ki ka itil Bondye, depi se jenn fi ki ka itil Bondye anndan legliz, kit yo gen apèl, kit yo pa gen apèl, kit Dye rele yo dan le ministè, kit Dye pa rele yo dan le ministè, depi yo fin fè klas yo, Bondye pèdi yo. Men j'ai bien dit. Bondye pèdi yo. Wi, ils sont toujours des chrétiens, ils viennent à l'église, ils ont leur carte de persévérance, n'est-ce pas, leur carte de, leur enveloppe de dîme, ils ont tout ça. Men Dye pèdi yo. Kòman Dye pèdi yo? Kòman? Telò ale a la a. Les générations à venir, Dye pa ben lòt Telò. Amel Lafleur gen pou l ale, Dye pa ben lòt Amel. Daniel Jean Baptiste gen pou l ale, Lucknel Joseph, Pastè Guito Gérald, tout gen pou ale. Kòman Dye pap gen lòt sè, ekoute, Elize, lòt sè Chaba, lòt sè Chiba, etc. Dye pap gen lòt sè Miriam isi a Senmak. Men moun sa yo, pou yo sa yo ye jodi a, pandan 10, 15, 20 tan, c'est toute une vie de consécration. Se pa konsa konsa yo sa yo ye a, non. E pa konsa konsa, c'est toute une vie de consécration. Maintenant, est-ce un mal de devenir médecin? Wi, non, la société a besoin des médecins. Dye konn sa. Sosyete a bezwen agwonòm, li bezwen avoka, li bezwen enjenyè. Kote m chita la a, se yon konstriksyon ekstraòdinè. Kote m chita la a, gen yon pakèt envestisman ki fèt. Dye bezwen sa. Men pour son œuvre, pour son ministère, son royaume, Dieu en a besoin davantage. Il y a ce qu'on appelle, se yon bagay k ap disparèt, ki an vwa de disparisyon jodi a nan levanjil la, il y a ce qu'on appelle les hommes et les femmes d'église. Les hommes et les femmes d'église. E m toujou di nou sa, e paske fidèl legliz, moun legliz k ap koute m la, oditè, oditris, se parce qu'ils ne comprennent pas l'importance de leur âme. Ils n'arrivent pas à comprendre la valeur de leur âme. Yo pa konprann sa yo rele sove, sa yo rele syèl, sa yo rele lanfè. Ki fè gen de jenn fi k anndan legliz la, m tande k gen komès pwason nan mache pwason an, gen de jenn fi m tande k sou tèt machin ki pral achte malpas pou vin revann, gen de jenn gason Bondye ap sèvi avè yo, m tande k gen baton krè nan men yo, m tande k ap fè taksi, eksetera. Paske legliz pa konn enpòtans nanm yo. Konbyen tan 10 moun met ansanm la k ap travay ki gen kòb met ansanm la yon 1500 goud epi yo ofri sèvant lan yon sèvitè a yon 15000 goud chak mwa? Men e pa sa lidè yo ap regle tou. 15000 goud sa a, y ap fè yon jan pou vin sou kanè yo. 15000 goud sa a nan kòbèy la pou l ale. E jodi a nou nan yon sitiyasyon, gon karans d'hommes de Dieu, gon karans de servantes de Dieu anndan legliz, des gens consacrés. Wi sa egziste. Men atansyon! Si pandan sa egziste a, nou rive aletranje kounye a la, kanswa gras Bondye fè nou, kanswa apèl Bondye ba nou, kanswa kapasite l ba nou, adje Bondye o! Kanswa kapasite Bondye ba nou an, ekoute, Wi mèsi frè Pedro ki di nou bon nan zòn li ya legliz yo fonksyone vandredi pou rive dimanch 7 è pou 9 è men konn sa ki pi enteresan mwen m fè eksperyans sa aletranje gen legliz jou wè tout fidèl reyini tout moun ta òf nan jou sa son gwo fèt li ye wi son gwo evènman wi kòmsi legliz la gen 92 moun ladann epi gon jou parèt ou wè gen 80 moun ki rasanble son gwo jou pou legliz la wi. Jou sa resi fèt la wi. Paske menm si legliz la, pòt la, pòt tanp lan ouvè 2 jou, 3 nan semèn nan, dèfwa se yon jou moun nan ka vini li menm. E gen jou l off, li tèlman fatige. Mentnan, nan repons kritik mwen an, ce dont j'ai peur, mwen pè pou anndan legliz, nou pa lage kò nou nan Bondye, nou pa sèvi Bondye, nou pa damou Bondye, nou pa pèsevere jan mwen ap fè l la, paske nou epav, paske nou pa gen pou n fè. Paske m konn tande anons jèn k ap bay legliz la. M konn tande anons aktivite k ap bay, anons vèy de nwi. Pastè a kenbe mikwo a an prezans di Sentespri pou l di w wi, bon nou konnen gen jèn samdi legliz la, samdi maten n ap gen jèn. Bon mwen nou konnen dèfwa m pa nan vil la, kèk ti aktivite n ap regle Okap. Gen Dyak Andre, Dyak Andre nan dwa Gonayiv li menm. Nan sa legliz twouve l? Dyak Andre nan dwa Gonayiv. Bon, nou konn madanm mwen li menm, nan mache Ponsonde a li ye. Bon, nou konn jou samdi an se yon jou bese leve. E m kwè predikatè Chal, w al nan kou lè samdi? Ok, an nan sèvis la wi. Ah ok, predikatè Chal al nan kou lè samdi. E kou anglè a poko fini predikatè Chal? Non li poko fini. Anben ok, pa gen pwoblèm. E bon, antoulèka jèn nan ap fèt samdi. E gen moun ki pa vin nan jèn nan ki chita lakay yo ki pap fè anyen. Nou mande tout moun legliz la ki chita lakay yo ki pap fè anyen lè samdi, souple vin nan jèn nan pou nou.